Oye, ese es su trabajo, andar tumbando gente en el pueblo por ahí, oíste. Ah, porque así. Mira, déjame enseñarte. Hazme el favor, dame mi motor. Mira, tú ni sin llave tú compraste un motor. ¿Y cuánto entonces? Pero búscalo por ahí. Busca a ese tipo porque esa es la vida de él, tumbando gente. Tú no tienes motor, si tú botas uno, es un ladronazo que anda robando por ahí. Adiós, manito. Ya, ya sí. Adiós, mi amigo. Te perdiste tu cuarto. Adiós. Yo voy a llamar a tu hijo porque. Este es el número de él. No, yo sé lo que voy a hacer ya, porque es que imagínate. No voy a estar aquí todo el día, ¿no? Aló. Dime a ver, compa. No, tú sabes que yo te comenté la otra vez del motor que el tipo me estafó. Sí, vamos a hacerlo, loco, vamos a buscar ese loco, porque imagínate, yo necesito mi cuarto. Dale, dale, tú me vas a ayudar, ¿verdad? Dale, pues. Está todo, dale, dale. Está bien, tráete a la gente allá también. Que a ese tigre le vamos a dar fiebre, por abusador. ¿Qué es lo que es, mi loco? Dame luz. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Oye, mira que lo que. En estos días estaba yo ahí comprando un motor. Entonces el tigre me dijo de que el motor era de él, que el motor toda la vaina. Y resulta ser que era de otro tigre. ¿Cómo? Entonces el moreno me estafó. Ok. ¿Qué es lo que yo quiero hacer? Buscar la manera de o recuperar mi cuarto o buscar mi motor, mi loco. No, está todo, nosotros estamos activos con los metales. Yo estoy dispuesto a lo que sea, mi hermano. Sí, ¿Le llega? Por eso fue que yo te llamé. Porque usted sabe que yo soy a todo con usted, estamos aquí activos para usted. Usted nada más tiene que decir cuándo y dónde y salimos a buscar a ese tipo para ejecutarlo de una vez. Ya, pues entonces yo voy a llamar a la gente. Bon, pa janm pote kòb la vini menm. M ka fè dyab la manje misye wi, men bagay yo pa gen jwèt. Misye ap mache fè hit nan tout vil la, tout kote, mache fè kòb. Mwen menm pa janm ka wè misye menm. M ka voye gran bwa manje misye menm. Bon, granmoun pa m, sa genyen menm? Monchè konn a defi sou non la menm. Granmoun, granmoun wi. Granmoun se granmoun. M wè w vle jwe a granmoun menm. Non, m pap jwe avè w. Ou konnen, yon ti kontrayete. Bagay yo ap mache nan men m, m pap ba w manti, bagay yo ap byen pase. M gentan bagay, mwen m gentan bagay yo gen manti, ou di pa gen manti. Non, pa gen manti. Bon bagay, bon bagay. Anben, sa gen, sa gen. Avandyè m vann yon moto yon patnè menm. Menm nèg m t ap vann tè a, ou konnen. Wi. Ah, m vann moto misye a, m gentan fè kòb la wi. Ou gentan fè kòb la? E sa fè m vin jere w la pou w ka ban m yon lòt bagay ki pi rèd. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann? M ap voye. Granmoun avè m. M ap voye granmoun avè w. Ou konnen depi w. Anpi gran bwa ba w sèvis tou, konn dyab ki rele gran bwa. M konnen, m konnen w pa jwe. Depi w manyen menm sèlman m gentan konnen m rèd. Wi, pa gen pwoblèm. A men m p ap rete pale anpil paske kote m gen pou m ale la, ban m met nan men w. Ou fè travay ou, fò m jere w. Kenbe sa nan men w toujou. Ebyen ok. Ou konprann? Sa se yon ti kat bagay m ba w. M ap rive sou ou wi. M ap rive. Pa pale manti, gran bwa pa nan jwèt. Ah, m di w m ap rive sou ou. E sèlman kote m te rive epi pou m te jete m. Si w pale manti, ou gentan konnen pa mwen ki pral touche w, se gran bwa pral touche la. Ou gentan konn tout bagay. Ok. N ap ale tande. Anben ok, ta gen. Ok. Fi a kite siveye moto pou ou. Pa mizè tap sa tap wè bagay sa. Al chita siveye moto pou ou, al nan bouda fanm pral chita siveye moto pou ou. Ou gon bagay nou pral regle, sa nou pral regle la lap bon pou ou, lap bon pou mwen. Nou al nan bouda lòm bòt la, nèg ki vòlè, kap vòlè, mache vòlè bagay moun, ou wè fanm al nan bagay fanm. Poko vòlè moto l la, yo fèk kare vòlè l. Kouzin, la sou si dakò ale. Pa gen pwoblèm, bè, ann ale non. Bè, ann ale. Oh! Kisa k ap pase nouvèl la la? Di m ki nouvèl li ye la? Tande afè di lòm bòt k ap fè sa li pran zòn nan la menm. Ah, lòm bòt la konnen vòlè li ye frè men li ka vann tè moun. Ah, ou konn patnè Bab Long nan. Bab Long misye. Ah bon, a misye m te avè nou nou pral regle afè misye. Patnè a, misye menm kite m sou moto li wè yon fanm li al koze avèk fanm nan m voye do m ale m kite l. Kounye a misye gen di sa pi grav wi. Ah, e sa m tande m tande yo vòlè moto misye a nan vil la. E sa pi grav wi apa. E pa se foto la te te ka fè ti bagay la pi byen men. Bon, Jan bagay la ye la frè m. Patnè ki rele lòm bòk la, misye sa misye ap mache fè, vann tè moun, lè l ap vann tè moun, sa li te fin vann tè moun lan. Ou konnen, sa pou la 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 la. Kounya m sou non la, frè pam. Kounya m sou non la. Nan fòm, sa ki renmen bòs. Monchè, ou konnen sa k fè m pase la, patizan? M pase la, m vin eskize w. Paske avan yè, grenn bagay sa, m pa t ka pèdi l. Paske depi m te di w gade yon bagay, se yon bagay serye m te genyen. Li men, djab atake m jis anwo a, m pa konn kòman m se fè gen kontwòl. Sa k pase? Aye non, fò m pale avè w kounye a m bezwen konnen, paske Walo kite moto a, misye vini li vann yon Venezuelyen moto a. Aye di moto a e nan men m te kite l. Sa vle di si m pa t yon nèg ki te mache kò, papye m pa t nan bouda m, kle m pa t nan men m, m te chire. Yo map di papa, si w bezwen anfò frè m ka ede w papa, pa vin pè non men. Sa w di la piti? Se yon kle m kòmanse fòme la, m gen de twa ti medam la ki djanm tou men m bezwen jèn ti bòy, nèg ki gen aksyon ou konn nèg bwa m bezwen la. Pa gen pwoblèm nou pral. Pase sa pase menm nou pral fòme yon kleng. Jake ou konnen, nou sa fè sa paske w manke respè. M pa ka sa m pral regle yon bagay pou yon fanm pou m wè men lajè bouda l, li bèl, li fòm, ou kite m chita, w al pale avèk fanm lan menm. M te menm pa fè sa pou m te gen. Wè lè w pral fè m kite nou nan zafè moto a. M pa t ka fè l. Frè pa m, m pa t ka pèdi bagay sa. A bon ou pè, ou pèdi moto a menm. Kisa w fè a moto a la? M rekipere moto a. Ebyen se sèlye m nan kouri. Ebyen se sèlye m nan kouri. Ou fò vre, ou fò. Ou konnen, ou konnen. Men grenn bagay sa nou pa t ka pèdi l. M pa prete non. Ale, ba misye nimewo. Sa son fanm prepare li ye. N ap bezwen plis medam toujou. Non, m ap bezwen sa paske gade wè la jan n ap fonksyone la, se may pou may li ye pa gen lòt. Se may pou may. Gade kòman n ap byen pase la, gade pou wè, gade. N ap byen pase nan bon sans. Anpil may. Sa vle di love la pou nou ka bay love la jis pou bay. Bon, sa k ap fè tout bagay nou pa menm pè. Lè nou gade lavi, toujou se kòb. Èske nou konprann? Nou bezwen plis moun ki kapab pou gen sa k rele talan nan men yo. May ki pral lage nan lari a. Si gen yon nèg bab la menm, m tèlman bezwen misye, kay misye a fòm vann li. Ey, ou wè lè m rankontre a bab, m ap fini avè l menm nan ti bab li. Fò nou ka prepare pou sa, paske m konnen ou M ap plimen l. Fò nou gen moun lakay ou pou sa. M ap plimen l. Lè w vin fò met moun sou moun ou. Paske wè nan moman la, ou deja wè kòman manzè ap fonksyone a. Janti. Tú tienes la gente ya. Claro, yo tengo a todo el mundo, y tengo los hierros y todo. Ya, entonces yo voy a conseguir, yo lo estaba llamando ahora, pero no lo ubiqué. Ok. Entonces, lo que vamos a hacer es frenarla allá mismo en el barrio. No, vamos. Y le damos fiebre de una vez. Activo con todo, mi hermano, que le damos fiebre y lo ponemos a poner pila de huevo. Entonces, así que lo vamos a hacer. Así que lo vamos a hacer, tú estás claro. Bezwen la. Nan moman ou pral soti, nou pral gen yon bagay pou mwen. Pral ba w money pou al rezoud yon bagay pou mwen la. Mwen se pè fè l non. E kòb moto a n ap manje la, eh. Gade pil poul k ap boukannen. Gade bwason n ap bwè la. Mwen vle di sa nèt. Ou renmen? Ban mwen chak jou. E m renmen jan w se fanm ye a. Ban mwen chak jou. Wè nan moman la ti cheri gade. M ap tann ou la rapid wi paske wè la li wè gwo sa pa fonksyone. Ou konprann? Pa renmen monnen non, w ap pran nan sa, ou mèt jere l nan sa. Jere l nan sa tande ti cheri. Pa gen pwoblèm. Pa gade vin si. Non, mèt leve, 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 fè sa, fè sa. E si w jwenn moun sou wout la tou, di yo ou gen moun k ap ba yo travay. Paske konpayi a pral kòmanse travay, ou konprann sa m ap di w la. Paske lajan n ap fonksyone la, fò n gen plis moun pou n fè bagay an granmoun. Ok, ok, gade. Byen pase. Fè bagay yo. Fè bagay yo lòd. N ap soti la, nou pral pran lari a. Bonswa, medam. Bonswa, kouman w ye? Sa fè lontan mwen ap pase nan zòn nan, m ap monte desann. M pa konprann sa k pase menm. Di m nan, nou gen pwoblèm? pa kwè m pa ka sezi. Se vwazen nan ki te si ban m yon ti kal manje pou fè m yon ti gras. Wè jodi a la, m poko manje depi maten. M ap chèche yon moun ki pou ban nou yon kote pou nou travay. Pou nou te ka fè yon ti kòb pou nou manje, men kay bout nan men nou, nou pa ka fè. Se sa w di nou an? Bon, kite a sèlman. Sa nou di a. Bon, bagay la rèd wi. Èske kòmsi si nou jwenn nenpòt travay, n ap fè l, nenpòt travay? Wi, n ap fè l wi. N ap fè nenpòt travay. M pral mennen nou bay bòs mwen la. Gade, ranje kò nou, dayè bèl timoun nou ye, bagay. Mete atou nou deyò pou n byen bagay. Ebyen, pa gen pwoblèm. Èske nou pare pou m mennen nou? Nou pare. Ebyen, ti cheri, men fanm ou ye, men fanm ou ye, pa gen bagay konsa. M pral mennen w nan baz mwen, e nan baz mwen ki gen travay. E nan baz mwen ki gen travay. Ebyen nou prale, sa w wè. Ebyen ok, wè m te konn pa m t pral fè la, m tèlman wè m byen peche jodi a la, m ap tou mennen nou kot bòs mwen nan yon fwa. Pa gen bagay. Gade, mèsi anpil. Oh, pa gen pwoblèm ti cheri, pa gen pwoblèm. Men pa konn sa w fè pou nou la. Dakò, dakò, medam. Ann ale, ann ale. M ap mennen nou bay bòs mwen talè. Ebyen ok. Avèti l ke m kwaze avèk de medam, si l enterese m ap pran nou la pou n ale. Donk, m si ke l ap enterese, nou pa bezwen enkyete. Ah, ok. Wè jan m sal kò m la. Sa di m la. Hey! Non, byen pase konsa wi. Li gentan rèd la, m pa konnen. Bon, jan w ap byen pase, w pa ka pa. Sòti m ap sòti m al regle bagay la la. M kwaze sou de ti zen, de bon bagay ki pral fè nou fè lajan. De bon bagay wi. Ah, de bon bagay. Ou kwè lè w di de bon bagay? Èske w konn sa w di a? Oh, bon m di nou. Kote yo? Oh, yo la wi, yo la. M kite yo nan antre a la. Ebyen gade, nou p ap pale anpil, paske nou konnen nou bezwen moun. Al chèche yo. Al chèche yo, mennen yo vin la. Pa gen pwoblèm, al dèyè. Ok. Yo nan baz goumen lè fanm may. Ann ale medam. Men yo, men medam yo. Gade. Sa nou wè, sa nou wè. Kòman nou ye medam? Anfòm? Tout bagay nòmal? Wi. Ok, sa se medam k ap chèche travay yo, pa vre? Oh wi, yo chèche travay. Ok. Bon medam. Èske nou ka travay? Hein? Wi, wi. Wi, paske wè nan baz sa, li rele may pou may. Se plimen nou plimen lè gaw. Esplike yo pou yo ka konprann, paske se sou yo. Nan may pou may, nou plim lè gaw. Pran mezi w kapab. Se plimen nou plimen lè gaw. Nan may pou may. Èske nou prè nou ka fè sa? Men ou ka esplike nou li pi byen? Premyèman, nou ka pale avè yo. Lòm bòt la, e papa, lòm bòt la, menm bòt la, wi. Bòt la, lòm bòt la, men medam la, se pou vire nan ti koub la, la, ki sa ke la, w ap fè sou la men dwat la. Ye, pou vire la, sou la men dwat la, w ap fè monchè. Monchè, ale men, respè wi men. Ye, respè, papa. Lavi n chanje. Lavi n chanje ti medam. Dè jodi a la nou kòmanse travay. E nou kòmanse sèvi medam yo. bòt ki te la menm? Ou pa ka, ou pa wè kote yo fè? Oh, misye fèk pase la menm. Misye manje vyann la, anpil bagay menm. Se mwen yo rele Zoe sa, eh. Oh, anpil fason, wi, men. Misye byen pase, misye boule kòb Venezuela. Oh, misye tip la menm, ansanm avèk ti medam yo. Misye achte anpil vyann la menm. Men vwe, misye tou bon menm. Oh, on nèg aksyonè pa konn kite misye fè aksyon sa sou. Ah, men nou pa gen pwoblèm non, men. Lè w bezwen, si w bezwen chip bagay, men. Ou ka fè kontra avè m. Se mwen menm yo, sa se mwen menm ki konkou nan vi a, Ah, men ok, men. Ah, men, men, men.